Yo frè, yèswa m pran lari a m pa jwenn anyen non menn. Monchè, lari a pa bon pou mwen non menn. Monchè, mwen pou m byen di w frè m, ou wè ti telefòn sa m ap chat la frè m. E yèswa m brase, m sòti nan lari a m kote avè yon nèg frè, m brase telefòn nan, lè m fin brase telefòn nan, m jwenn kòb nan pòch misye, m jwenn ameriken, m jwenn pèso e m jwenn ayisyen. Oh, ou byen tonbe menn, epi mwen m pa jwenn anyen lari a depi lè m yo la menn, wè. Jodi a la m pral soti fò m bat nay, fò m jwenn wi frè. M pa wè anyen, m pa wè yon grenn moun menm jodi a non frè. M byen di w menn, galan soti nan lari a pou se yo ki brase w. Ou konnen jan lari a ye, se pa sèl nou k ap brase. Sa w di la menn brase, m modène tèt la vin ou fou menn. Bon, ou konnen sa k mwen rantre la non frè. Ou konnen jan nèg yo ye nan lari a frè m. Nèg yo pa jwe nan lari a non. Se pa jwe frè m, se pa jwe frè m. Toujou sou rit mafya. Ah monchè, bon mwen m pa jwenn anyen nan lari a frè. Ou pa jwenn anyen? Bon yèswa m soti m pa jwenn anyen, m brase tout lari a frè. Ki ka pa fè konsa, ba moun avantaj si w brother. Pou mwen m pa kache di w, wè sa m pran lari a, m byen frape l. Wè sa, kèk sot brase sa papa. On nèg m jwenn nan lari a, oh! Misye avèk on fanm ap fè kaka, bon te foun nan bèl ti pik nan kamera, m annik pale sou li, lè fanm nan gade m di tchou pote m sa. Lè m fin m fouye misye frè m pa kache di w, wè sa m jwenn nan, m kite sa lakay la, m poste m, sa m fè a, m pral nan bwaèt la, m pral vann sa m dèyè, fè bwas mwen bòdè m. Nan kaka non frè m. E ke ou menm toujou konn ap ba w prensip yo pa vle l. Pa kite moun fè avantaj sou frè m, ou kou bon sou moun papa. Pandan w ap di sa lari a m ap veye la fò m kondane lè a. Ya met may ou. E ou frè m kòman w te pase, kòman w te pase di m non. Gade sa menm. Gade sa pou wè. Se yè swa m brase sa menm. E ke bon di w menm fò w ba nèg la prensip lari a tou frè m. E ke ou se w gran mèt nèg lan ba w papa ou bat nèg la, ou bay nèg la prensip lari a frè. Ak genyen menm. Non, misye pa dakò vire ake nou vwè lè misye ap vire se lon solèy ki vire men li pa dakò vire ake nou. Pa konn depi nou vire misye pa dakò pou swiv nou. Misye dè fè bay yo li menm sèl li. Dja nou kite misye vire lon sèl li. Li menm k ap mal. Se toujou ap wòz, lè w tounen ou wè ou pran lari ansanm avèk gen. Ou konn sa mwen an, li gen sou mafya pase nou frè m. Ke l pa ka fè anyen. Yo ap vwè kaka frè m. Dènye lè a m bay bat nan li aswè a. Fò m jwenn frè, fò m jwenn. M bat nan li tout ari a yeswa pa jwenn. Ve pou se pa ou k fè erè papa. Fou bon konn yon dènye lè m ye m ap tire men. Yo ban m di w, lè w nan lari a menn fò w pa demoutre w twò sou sa. Lè w twò sou sa moun ap konprann ou menn. Depi w nan lari a w demoutre moun ou di w twò sou sa, moun ap sispèk ou baz. Li pap parèt, li pap parèt depi l wè w kanpe, li deja konnen kisa w pral fè menn. L ap tou jete l, li pap parèt sou ou. Ak gen, bon di w bay madanm ou lakay ou? Li la wi frè. Ok. Mwen menm m pa gen moun lakay mwen konn sa n ap fè. Nou lòt, n ap kase yon randevou yon lòt jou. Misye pral lakay mwen, n ap mete chita mwen avan pou nou ba misye tout metòd lari a, tande frè m. Paske mwen misye manke prensip lari a menm. E n ap ba misye prensip yo menm. Yo tcheke nou frè m. Ya. Dlo jele bwè dlo. Bwè dlo, bwè dlo. Dlo a glase l jele. Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. Dlo jele, bwè dlo. Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. Bwè dlo, bwè dlo. Dlo se dlo a glase l jele, dlo a glase l jele. Dlo a glase l jele. Mwen de m ap pran wi frè m. Yo, bon la, kòm lari a pa t bon frè m. Si gen kòb nan men, achte, achte non baz. Lari a e bwas li ye frè m. W ap gen monnen pou. Yo, ban m youn non frè. Yo, sa m di w la fò w fè efò menn. Fò w fè efò frè m. Sa moun te bezwen konnen ke w pa t gen bagay, misye gentan ap vin defann li la. Ou konnen. Ou ka fè ka. Wi zanmi, pa kont non. Antouka, ann fè viza yo fennen la men ni papa. Bay viza yo fennen an non. M vann nou 3 dlo pou 30 goud, m ap ban nou 5 goud nou. Wè la frè m, nan sa la, m peye lekòl ladann, m gen 4 timoun madanm sou kont mwen. Se sou yo viv frè m. Yo, tande koze mafya. Sa l di la menm? Sa di nan sa l brase l okipe madanm pitit li. Okipe madanm pitit nan ti sa m wè a? Non monchè, nan ti sa pa ka okipe madanm pitit monchè. Sa m wè la, ti. Nan ti dlo sa, dlo ap vann wi baz, dlo ka okipe madanm 4 timoun ou di ou peye lekòl ladann, ou peye lekòl, ou ba timoun manje, a monchè pa nan sa k lavi menn. Yo, konbyen tan ke m wè ou bezwen lajan, m wap brase lari a, si w vle wè mwen menm, m fè pi konsyans, m ap mete w nan yon metye ke w ap fè brase lari a pi rapid. Pap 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 pap, w ap montre kòb papa. Bwè. Zanmi m, bon, m ta renmen travay vre, men se ki jan de travay w ap ban m nan? Oh, bon di men sa vle di depi sou stil nou pa gentan ki jan de brase nou fè yo pa gen pwoblèm frè n ap mete w dèyè do nou w ap brase lari ansanm avè nou epi lit w ap montre jan w wè nou anpil la frè. Pa yon gwo nèg tankou w pa sipoze nan boule solèy ap fè kaka nan lari a frè m. Yo ap fè kaka frè m. Bon, mesye, sa nou di m nan, li te ka bon m yon kote, yon kote li pa bon mwen. Pito m viv a 10 goud la, olye ke m al viv avèk 50 goud, pou m pa ka viv lespri poze ak fanmi m, avèk pitit mwen. Pito se sa m fè. Alò konsèy m ap ban nou, nou jèn se vre, solèy la cho se vre, men pito nou viv ak 10 goud la, nou viv lespri poze. Si lapolis kwaze nou, se de chans li ye, swa nou viv oubyen nou mouri. Monchè frè m di nou mèsi pou konsèy la, men pito m pwomennen nan lari a, pito m distrè m nan lari a pito wi. Antouka konsèy m ban nou, pito nou pran Jezi, ok, pran Jezi epi chèche yon bagay pou nou fè, jan de bwas sa yo, yo pa bon pou nou. Antouka mesye m ale tande. Yo, demake la, demake la bòs, demake. Dlo, pran dlo, pran dlo. Kèt, m pa sipoze ale non. Jèn gason sa yo fò m ta travay sou lavi yo. Fò m tounen m al ba nèg yo pawòl la. Mesye m tounen ankò wi. Ide m pa di m ale. E sa w bezwen ankò frè m? M pa vin dèyè pwoblèm. Genlè dlo w vin dèyè, men dlo a m ap ba w li wi. Non, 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 non. Sa se pou lajan nou n achte l, nou sipoze bwè l, lespri poze. Ti po yo vin dèyè baz, pandan nou poko fin bwè dlo a, kisa n ap fè? Si miche vle nou brase, n ap brase tou frè. Non, brase m non. Sa m ap ban nou an mesye, li plis ke ti kòb dlo a. Sa vle di w gen kè w brase sa a frè m? Brase frè, pa lajan nan pòch la, bon m gentan pran 6 dola la. Mesye ban m di nou yon bagay. Menm moun fou pale, fòk nou tande. An nou eseye koute misye, mesye. Yo, yo, m konnen. Yo, m ka vye dlo pito la ba la, ki ka ye. Yo, m konnen lougawou ye, lougawou ye. Ou konn Sonson pit se mye menm wi menm. Mesye tande byen. Ou wè la, gen nèg k ap brase lari a menm jan avè nou. Nèg la fin fè yon kou, li pa menm jwi kòb la menm, lapolis tire l, machin kraze l, malè rive l. Gen nèg tou ki soti fin fè kou a, lè l rive lakay li, li pa ka manje lajan an avèk lespri poze. Gen moun ki soti nan lari a, nan fè yon kou, li pèdi yon pye, li pèdi yon ponyèt. E se konsa tou, li konn gen pwoblèm. Nan menm chèche lavi a, li konn peye anpil kòb pou jwenn lasante. Men, konsèy ke m ap ban nou jodi a, nou jèn gason, nou pè pran solèy, men gen yon tan k pral rive, bagay la ka pi di. M ap ban nou bèl ti egzanp pandan m ap kite nou la. Wè, sa m ap di nou la, l ap bon pou nou anpil. Te gen yon madanm ki te gen yon ti pitit, li tèlman tolere ti pitit la, menm kale, li pa t vle kale ti pitit la, paske li tèlman tolere l. Nenpòt sa l fè, nenpòt moun ki pote l plent pou li, li pase pitit la dèyè, li pran avèk moun nan. Men lè se m di w, gon moman k vin rive, manman l te pè kale l, lè lapolis pran l, se avèk bòt yo mache sou li. Frè m, pi bonè se granm maten. Chanje lavi nou, chèche lòt travay pou nou fè, kreye yon bagay pou nou fè, nou jèn gason. Ou konprann? Mwen menm avèk ti dlo a m ap vann la, tèt mwen frèt. M pa nan veye lapolis. Avèk Jezi, tout bagay mache trè byen pou mwen. Antouka, m ap kite nou avèk konsèy sa a. Yon jou, menm lè m mouri, n a di nou te gen yon machann dlo k t ap pase la, ki te ban nou yon konsèy konsa. Rete avèk Bondye, pase bòn jounen, mesye. Antouka, mesye, m kite nou ak konsèy sa a, tande. Baz lè ou fin ale deja. Antouka mesye, nou brase lari a vre mesye, nou byen brase lari a gen dèfwa. Men konsèy misye pote a mesye, bèl konsèy ye wi paske nan lari a, nou ka resevwa kenpòt chòk. Machin ka kraze nou, lapolis ka tire nou. Bèl konsèy misye pote a. Oh, sa w vle fè la frè m? Sa di ou vle di m ou vle pran konsyans? Kòman m pa pran konsyans la? Mwen jenn ti gason tankou m k al nan boule solèy, fè m makak ap vann ti bèy nan lari. Frè m, kòm ou vle pran konsyans mwen m pa ka nan kaka sa yo. Frè m prefere ke m mache nan lari a. Yo frè m pa vre w tande. Yo mèt ret nan lari a baz. Bat mare, bat mare frè. Yo men, kisa w wè nou ta fè nan lari a? Paske misye pote konsèy sa pou nou frè m. Bèl konsèy li pote wi frè m. Kisa w wè nou ta fè menm? Oh, mwen pou mwen, mwen di brase a bèl se vre, men granmoun nan rive sou mwen, m pral sonje m fon poze frè. Bèl poze wi. Chè, baz mwen pou m byen di w baz. Jan w wè misye t ap vann dlo a, moun yo ap achte dlo a gen defwa dlo a cho nan men yo, y ap gen nesesite glas tou. Mwen, m ap prale nan izin nan men, m ap achte yon boul glas, m ap kraze l, m ap mete nan yon bokit frè m, M ap mete lari a devan m epi pou m viv, man. Paske vi sa m ap fè a pa bon, man. Imajine w, man, nou nan karantèn. Pa gen bagay, pa gen papye ijyenik. Gade, yon sachè papye ijyenik la, frè m, gade. Jounen aprè w fè kòb la wi, frè. M pral fè l, frè, m pral fè l. Tankou sa m pral fè yon gwo zak may lari a, ou konprann? N ap bat misye vag, li k ap vin sou nou, ou pa konn. Non, monchè, nou gen pou nou pran nouvèl misye, man. Enben, frè, mwen m te gon kote m ta pral rive, mwen m bat zèl an yon fwa wi. Men, jete w non, baz. Ya. Ya. Men glas, men glas. Vin pran glas la. Men glas. Oh shit, yo, fè bagay sa ban m pwoblèm, man. Konnen, m pa nan maldit makann bagay. Shit. Nèg yo ap pale, nèg yo vle repanti, m pa nan kaka sa. Pandan m chita la, nenpòt sa mwen k ap vin la, m tou fè l avè l yon fwa. Pa repanti mwen menm, jèn ti jèn ti gason nan kouman al nan redi travay bat solèy, kaka sa, man. Shit. Sa ap vin la menn, ap vin nan kann nan zo la, li ka gon bagay sou li, nan ap tou fè l avè l yon fwa la, pa nan kaka. Sa k pase menm? Kòman ap pase nan zòn nan, kote w soti? Yo pale avè m, m ap pale papa, oh! A m ap pale frè, kote w soti menm? Ou pa gen djòl ou pale? Malo.